entegre lekòl pwofesyonèl yo, sa ta vle di ke nou pa jwenn ase inivèsite pou n fè konpetisyon an? E nou kapab di wi, an pati, men nou yon lòt bò tou, nou vle montre popilasyon senmakwaz lan ke UBAS an swa, nou vle vann yon imaj, kit nenpòt moun ou te ye a, depi w gen volonte, ou nan yon enstitisyon, ou vle vann enstitisyon an, ebyen nou prè pou nou ede w vann li. Dayè se objektif lan sa, paske nou menm nan inivèsite a, nou pa la sèlman pou n konsantre nou sou etid, men nou la tou paske spò, nou konn kisa spò reprezante nan peyi a. Mentenan, se avèk konbyen inivèsite e lekòl pwofesyonèl ke tounwa sa a l ap fèt? Bon, jiskaprezan nou demare avèk 6. E m ap raple ke premyè edisyon an te gen 4, dezyèm edisyon an la li gen 6. E nou gen pou nou fè yon twazyèm edisyon pou okazyon anivèsè inivèsite an novanm, kote ke nou menm nou pral envite lòt inivèsite nan tout peyi a vin patisipe avèk nou. Omwen nou ta dwe fè l avèk 12 ekip. Ok. Mentenan a 6 ekip, frè de patisipasyon se kòman li ye? E frè de patisipasyon se 10 000 goud e 1000 goud enskripsyon. Ok, sa vle di 6 ekip, frè de patisipasyon 10 000 goud, 1000 goud enskripsyon. Wi. Mentenan pou kesyon prim, kòman nou diskite sa? E jiskaprezan, donk nou gen yon sponsor ofisyèl, donk ki reponn avèk enpe nan bidjè nou te gen an, ki se senatè Calmira Cantave, yon mesye kòmsi ki wè jenès. Herman, nan okazyon dezyèm jounen chanpyona inivèsitè yo. Herman, fè yon ti pale nou de inisyativ lan, kòman sa li ye, e kilè nou te kòmanse pou nou rive jodi a. Bon, e nou salye tout telespektatè, telespektatris e fan e Mode Info yo ki pral gade nou sou tout rezo sosyo yo. Donk, e jodi a se yon plezi pou nou, pou ke nou pran lapawòl nan non e responsab kominikasyon, jan ou te di l, non an se Herman Mortel, nou se enjenyè agwonòm, donk nan Université Publique du Bas Artibonite a Senmak. Ok. Donk, nou gen yon komite? Wi, nou gen yon komisyon k ap jere spò nan inivèsite a. Mwen menm, mwen se responsab kominikasyon ladan li. Donk, jan w te di l la, e se yon inisyativ ke e seksyon spò nan inivèsite a pran, nou sou dezyèm edisyon. Premyè edisyon an se te yon komisyon ki te la avan, ebyen nou menm nou vle fè swivi a, ebyen nou òganize dezyèm edisyon an. Premyè jounen an li te fèt mèkredi pase, e donk nou te gen 2 match, se te UBAS ki t ap jwe avèk UNISA ki te fini 0-0, e te gen Barreau de Saint-Marc ki t ap jwe avèk Cypress University, match sa li te fini 4 gòl a 0 an favè ekip Cypress la. Donk, se yon konpetisyon ke nou òganize o nivo inivèsite yo, men tou nou entegre lòt enstitisyon ladan l, tankou lekòl pwofesyonèl, nou gen egzanp LJTech, epi nou gen Barreau de Saint-Marc avèk nou nan konpetisyon an tou. E entegre lekòl pwofesyonèl yo, sa ta vle di? Nou kapab di, pou le moman la, si nou potko fin, nou potko kòmanse konpetisyon an, enskripsyon pat gentan fini, nou te ka fè konpetisyon a nenpòt 12 ekip. Paske nou jwenn gen ki ap, ki te vle entegre, men malerezman kalandriye te gentan fèt, tiraj osò te gentan fèt. Donk sa byen fè nou mal, donk m panse ke an novanm si Dye vle n ap jwenn yo. A note ke nou te gen inivèsite UNICA de Port-au-Prince, donk ki t ap patisipe avèk nou nan konpetisyon an, malerezman akoz pwoblèm ensekirite a k ap ravaje peyi a, donk yo pa t ka prezan, donk sa fè ke nou pa t gen lòt inivèsite ki soti deyò, pa egzanp Gonayiv, Notre Dame, moun sa yo te di tou, yo manke prepare paske yo konnen vin nan yon konpetisyon nan vil Senmak, se nan yon konpetisyon y ap vini. Paske yo konn kisa Senmak reprezante nan zafè foutbòl. Ok, si gen yon mesaj pou inivèsitè yo, pou moun ki renmen foutbòl, kisa l ye? Bon, mesaj la se ke ou menm ki renmen foutbòl, toujou òganize de konpetisyon pou ke nou kapab montre jenès la nan liy ke nou wè y ap pran deyò a, se pa vrè liy nan sa. Ebyen bon liy nan se chita sou ban lekòl, aprann yon metye, epi pou ke ou kapab itil tèt ou demen, nou di non avèk zam nan. Nou di non avèk manipilasyon mantal la. Nou vle sispann esklavaj. Non an se? Mortel Herman. Mortel Herman. Ou pa tou mouri la non? Non. Bon, ou konnen tout moun se mòtèl, donk Socrate di. Vwala, ebyen se te vrèman yon plezi pou n te ansanm avè w Mortel Herman. Sou Mode Info 509. Bon, se te yon plezi.